baz dezòd. Kote w ti gason? Kote w ti gason? Ha Pato, jodi a m pral fè w anvwa w nan bouda vakabon yo. Kanpe la! La wè son vi kriminèl pa pran. M poko menm di sa pou fè, ou vle tiye mèt ou. Ou pa konn se mwen k mèt ou? Ou vle tiye m? Hein? Sa k pase w la? Ou konn sa w ap fè, ki travay w ap fè pou mwen? W ap prale nan baz la, m tande ki rele dezòd la, pou w al fè nèg yo konnen se mwen k granmoun isit la. Se mwen k granmoun. Apre sa pa gen de granmoun isit la. W ap prale pou w koumanse kase kwa nèg yo grenn pa grenn. W ap koumanse tiye nèg yo. Epi, w ap vin pote nouvèl ban m. Si w pa pote bon randman, m ap bat ou wi, ak kach, ak kach m ap bat ou. Ou konn sa? Ak boujwazi. M ap ba w anpil bwa. Se pou w pote bon randman wi. Ou tande? M ap pote bon randman! Ok. Sèl sa m ap konnen m ap fè, al nan bouda nèg yo. E pote bon randman. Ale! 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 Chèf mwen menm, lè m ap peye mwen menm chèf leta, m zòn nou, m chèf zòn, m chèf zòn nan m pa ka dirije, nèg ap ban m tòk nan zòn nan. Monchè, antanke chèf zòn, gen anpil ti vakabon, m tande yo, m tande yo pran nèg yo fè dil kokayin, tout fyèl an pou yo pase de m kwè ke m ap fout ba tout tòk. Bon m ap mete san make bò kò a menm pou m maniganse nèg yo. M ap fout fè yo kase kwa depi se nan nèg. Mwen menm ti mouche. Oh! Ti mouche! Sa k ap fèt gason m? Monchè, monchè kòman w ye? Kòman w ye? Monchè m pa viv ak trèt non papa. Yo, kiyès ki M pa viv ak trèt. Non, non, monchè, ou konnen, se timoun nan pla mwen te sou katye a la menm. Monchè pa kolo tande papa. M pa ka abandone w menn. Monchè, men, m pa ka abandone w chak fwa m wè nèg, monchè, ou pa konnen ti frè m menm. Ou pa konnen m ka di w yon bagay. Kisa l ye la? Monchè, alò vouzan pou ou tande papa. Monchè, fò w gen respè pou mwen papa. Fò w gen respè pou mwen papa. Ok menn. Fò m gen respè pou ou. Men, ou konnen bouton m. Sa fout ye menn. Ou mouda chire yo m di m fout gen Mwen ki mouda chire, mwen mwen On bòs On bòs la Mouda chire tankou w ap di bòs la gade mouda chire. Mesye dèyè On bòs la ki sou la. Dèyè bòs. Gade ti retay mouda nan gade bòs. Ha tye nèg. Monchè, fò m monchè, sa kòman bòs sa. M konnen sa fò ou gaye. Lòt jou, lè w t al nan baz la. Monchè m di w pa mwen papa. M te di sekirite. M pa m di w pa mwen, pa mwen pa t kite m te nan baz la pa manyen m. Pa manyen m, pa manyen m, fout souflèt w la pa manyen m. Monchè, ou konnen sa sa pase se piti w ye. Poze w tande. Kòman piti m ye? Poze w. Poze w menm. Frape w menm. Frape w menm menm. Bon, ou konn sa k fè m pa ba w kou? Paske m poko manje, m ap pran w. Y ap pran w pi devan vòlè a. Grasa sanginè. Y ap pran w pi devan. Mesye, si m te fin mòde. Mwen menm, m konn nan ak moun mwen, mwen, wè sa k vin devan m nan apa. M dispèse w wi apa, ak kèk bon fay, ou konprann, bon katouch mwen apa. Eyy! Sa l ye menm? Nou pa janm mande an nou. M pa gen bòs sa menm. Ap vire lari a la se menm mwen m pa gen kontwòl. Yo, ou konnen misye pa ka lage baz la konsa menm. Nan lè sa misye te sipoze la deja menm. Kòm se jan bòs sa ye menm, fò l vire lari a, ou konnen. Bwè kòbèy. Men m bezwen misye tou menm, m bezwen l. M bezwen l. Pase. Mesye, bòs la. Chita, chita, chita. Sa w gen bòs? Woy, mesye. Se, m manke mouri, mesye. Sa w gen? Mesye, m kwè zonbi a pi la, mesye, tonnè boule m, zonbi a plat manke tiye m. Zonbi plat manke tiye w? Manke tiye m. Kote w rankontre a misye menm? Ah! Yo, pi wa la menn. M kwè zonbi pilat mesye. Tou de blanch. Ak on ponya, mesye. Se pa bout pye m, mesye. Wè, mesye, m pral mouri, mesye, m pral mouri. Non, ou pa ka mouri, monchè. Ou pa ka mouri, man. Bòs, ou pa ka mouri, monchè. Ah, m pral mouri, mesye, m pral mouri. Zonbi a mouri ke l ap remouri ankò, monchè. Ou pa ka mouri, frè m. Mesye, mwen se twòp zak m fè, mesye. M pral mouri, mesye. Lòt jou, mesye, m fè on rèv, mesye. Mwen wè se on dyab ki vin peze kou m, mesye. Jodi a ankò, mesye, m kwè ke se on gwo ponya, mesye, vin fè tiye m, mesye. M pral mouri. Ou konnen nou la, se pa bon. Sa k ap pase, w ap peye twòp pou sa w di. Mesye, nou, mesye, konnen pa konnen kisa m sot twouve m la, mesye. Se sa k fè m nan konsa pou jwe, tande. Mesye, m wè nou anfas. Moun ki gen lajan, moun k ap jwi, pa ka nan bagay mouri. Mouri w ap pale la menm. Moun nan deja fin mouri, mouri, frè m nan lari, l ap mache men w ap di koze w la menm. Non, monchè. Bon, tout tan sa m pase la menm, mesye. M gen tout pwoblèm. M gen tout pwoblèm, men. Bon, zonbi, nenpòt lè zonbi la pa nan kòm sa, w kase kou l, mesye. Aprè, m kase kou l. L ap remou ankò. M p ap pase bò la non, paske gen yon pakèt ti sanzave bò la. Men nan pwezi nou n ap pase, yo sou moun pase. Nèg ka fè m fè ankò pou menm non apa. Non men. Chèf mesye, pale de bèl chèf mesye. Medam, medam. Pa mesye, pa. Sa e pa konn pa sa la. Gen lavi la wi papa. Sa ka fèt chòdi. Cheri, ou wè, patwon baz la bezwen w nan baz la, ok? Ou bezwen m nan baz la? Ya, nou bezwen w nan baz la. Non, cheri, nou wè ou gen lavi lakay ou, ou gen anpil kay sou ou, cheri. Patwon baz la bezwen w, ok? Sa bòs la di la, se sa. W ap fè m ri. Cheri, se nou ki rele baz dezòd la, wi. Konpè, m gentan di w deja. Ou te di w konnen tout enfòmasyon. Pa ekip, tout bagay nan men m. Ay, tout bagay nan men w. Sa di fò w pote bon randman, wi. Se mwen, wi. M konnen. M konnen w se yon bon e. Pase, jan bagay yo ye la, nèg yo envante tèt a yo dezòd. N ap fè yo konnen nan bouk la, se nou k konnen. Non, men nou se lòd. Nou se lòd. Wi, wi. N ap vin met lòd nan dezòd. Egzakteman. Sa vle di nou fè w konprann. W a prale anba a, w a pral, sa w ka poudre, poudre. Ou wè ti bagay sa m ba w la? 3 jou. Epi w ap ban m rezilta. Sa sa gade m? Sa sa gade m? Sa sa gade w? Wi, sa sa gade m. Pa sipoze ap pale konsa che, sa bòs la di la se fini. E jan mesye sa ap pale konsa? Wi, sa bòs la di la se fini. Li wè l ka gen pye sa nan men lòt li. Ti pitit sa, lòt jou la, li te gon frè ki mouri te tou piti, kounye a m wè men lajè kon dèy. Oh, sa se ou mesye. Ou rekonèt mwen, mwen m pa rekonèt ou. Oh, ou pa rekonèt mwen, ok. Non, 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 pitit. Ok, ok, ouvè kò w ale. Ah, se sou David. M ap panse pou ou. Ok, mesye, nou wè ti manzè menm mesye. Manzè anfòm. Manzè gen anpil kraze. Nou menm nan baz dezòd nou pa nan radòt anpil ak fanm. N ap kidnape l. N ap kidnape manzè. N ap pral nan baz avè l. Apre sa, bwa kale. Fin pale bòs. Sa w di se sa. Alèz. Sa w ka tann batri. Gwo bagay wi. Wi. Wè sa, m ale jis, m ale jis lòt bò a, lòt bò a, m al chache l. Ozanglè wi. Ozanglè m al dèyè l. Jis pou m revòlte ak nèg yo. Tout bagay nan men. Se sa. Kidonk la, m p ap rete, se sa m te bezwen nan men w. M te bezwen plis enfòmasyon. E boutèy la pou mete nan ma nèg yo lè yo mouri, ou pa bezwen? Fò nou bwè, fò nou bwè gwòg nan tèt a nèg yo wi. Sa w wè la, li pa jwe non. Tout bagay, tout afè m se sa l ye. M pa bezwen lòt bagay ankò non. Ou fini. Kenbe sa toujou. Lè m bezwen l, m ap pran l. Ou fini. Pa enkyete. Wi. Solid, solid. Ebyen ok, m ap tann ou anwo a. Pou w vin ban m bon rezilta. Sou regleman. Pa rate non. Pa enkyete w. Ou fini. Oh wi. Ebyen granmoun nan m. Bon. N ale. Jan w wè m di w la. Wi, m ale. M ale. Nèg la toujou la mesye. N ap byen pase. N ap pase anpil gwòg la. Oh, sa te bwè twòp gwòg man. Non, non, ou konnen, fò nou bwè tou, fò nou, avan nou fè lawouj tou. Men, tou, sa, mesye. Kòman te pase avèk yo? Ki plan w gen pou yo menm? Ki plan w gen pou yo? Plan medam yo baz, se ke n ap kidnape yo. N ap kidnape yo? Ou wè ti wouj la. Sa k t ap pase sou nou an, ki di nou pa renmen l. N ap kidnape l. N ap kidnape l. Nou pral ap mande nan baz, sa k pran pi bwa ba nou. Konnen sa se sa l ye. Operasyon an fò ke nou fè l. N ap fè l monchè. Nou menm nan baz dezòd, nou pa konn di yon bagay pou nou pa egzekite l menm. Sa byen menm. Sa byen. Paske mwen pa ka konte sou nou. Non monchè, nou menm. Kote nou k chèf lari a pou fanm pa pran sou nou. Ou pa wè kòman pa fè yon ti moun pa fè. Sa m pa ka fè kalòt menm. Sa m pa ka fè kalòt. Gade, gade, Ah, ok, m ka di konsa, sa. Alè, mesye, gen di k ap negosye la, mesye, pridan, gen di k ap negosye la menm. Oh. Ya. Ebyen, m ap ba w bagay bòs sa. Yo, sa k di la? Monchè, ou konnen nou menm baz dezòd, di nou se chochon nou fè w. On dous, on cho, on cho li ye. Si w gen prensip, n ap fè l on dous. Si w pa gen prensip, on cho li ye. Ok? Ebyen ok, pita bò kilè? 2 è di maten? Ha, 2 è di maten a pa. Ou konnen depi se lè sa, se lè djab li ye. Ou konprann? Se lè djab li ye, se tou granmoun li mache. Ebyen ok, tou granmoun. Wè. Antouka, men kòm nou la, nou fè sa kòm nou ye. Nou pa gen pwoblèm avè w, lè nou wè w, nou. Bòs, ti mesye, kòman kò nou ye la? Sa k pase w, granparan? Sa k pase w? Oh, nou, n ap pran ti plezi nou la. Ya, n ap pran plezi. Se sa ye. Kòman w ye la? Se Ayisyen, Ayisyen. M ka fè yon ti koze m bò kote nou. W ap kanpe kote w ye a, w ap kanpe kote w ye a. Non, sa vle di se yon inyon. Fò nou gen inyon. Sa pa pwoblèm pou di dakò kon. Inyon antre nou, inyon antre nou se nèg lari a, se lari a ke nou fè. Yo, granmoun, si w pa nèg lari a, si w plate a chita anba. Si w plate a chita. Ban m di w. Paske la, jan m wè nou ye la, jan nou ini, nou fè m sonje epòk jenès an mwen tou. Paske mwen ap gade la a, nan epòk m jenn ti gason, se konsa m te ye, se sa k fè la m vin bay yon bon granmoun. Bòs, èske w konnen misye menm? M pa konnen misye, men m pa wè misye twò move moun menm. Non, pou jan misye pale, ka yon bon vye moun. Non, misye byen genlè ak gran papa m menm. Misye byen genlè ak gran papa m. E bon sitwayen m ye, bon sitwayen. Enben, poze nou menm, poze nou. Ah wi. Mwen antouka, mesye. Non, kite l chita. Tout moun konnen nou, nou menm baz dezòd, depi nèg fè erè, Kote li fè erè a, n ap fè de moso. Nou manje yon fwa, nou bwè se yon fwa. Nou se baz dezòd. Baz dezòd, se sa. Egzakteman. Wi, paske se sa l ye, ti mesye. Se sa l ye. Sa vle di la, oh, nou gen bagay nan men nou tou. Kisa l ye? Ou bwè kleren, gran paran? Wi, bon, m ap pase la, men fò m gentan avè nou la. Sa vle di la, si nou menm pa entegre ansanm avè nou la, se konprann nou pa ta genyen. M gentan pou nou la, m gentan ansanm avè nou la. Rele men, nou pa ka fin nan mitan nou pa konn kòman rele men. Ah, sa vle di mwen menm n ap gade la, mwen menm se Exalis Bòk Mayis. Bòk Mayis. Wi. Bòk Mayis. Sa vle di mwen nou wè la, se yon jèn jan m ye tou. Ah, konsa. Se yon bon blòk blòk. Kòman yo rele La, la pa ta bon non, nou te fini. Mwen menm? Pa t gen non ankò? Non, te gen yon pwoblèm alfabè. Ah, alfabè. Non, misye pa janm ka rive. San m pa ale avè l, mesye. Sa ti kò m ap tresayi menm. Santi m lou menm. Non, sa vle di ou konnen se pou la premyè fwa. Se sa k bay pwoblèm nan wi. Antouka, gwòg la bon, sa e gwòg gason. Enben, gade, ou wè boutèy sa bwè. E a nenpòt nèg nou vle bwè ladan non. Non, kòm nou parèt tankou son ti inosan la, men nou pa bwè ladan. La, m gentan pou nou. M gentan pou nou. Antouka menm, nou apresye nèg men apa depi se trèt ou ye, gen nèg nan bè a ki di w ap fè konplis menm. Si w konnen se yon trèt ou ye apa, w ap mal pase. Tande. Menm jan w tande yo te di prensip Ayiti a dan no ran pwen de trèt, se konsa mwen menm ye tou. Kote trèt ye bò kote m se fann m fann sa. Nou se de sa. Wi, egzakteman. Nou se de sa, zanmi. Non, pa gen trèt. Ok. Antouka, byenvni. Wi. Pa engra. Nou pa engra. Wi, enben, ban m koumanse, ban nou sa, non. Misye, se nèg ki vin dandi. Bon chans ou pa twouve zam a misye nan men tout. Mwen menm, alepòk m jenn gason, lè m nan baz pa m, se konsa tou m te ye. Eh, misye wè la, si zam te la, ou pa ka chita la, non? Mwen menm? Ah, misye wè la. Se yon dandi. Wè dlo misye bèl, wè dlo misye gentan bèl, genlè san misye. M pa alèz. Enben, m pa alèz. Se moun danje konsa m bezwen bò kot an, wè. Wi. Wi. Enben, kounye a la, se. Fatig, mesye.